Nou pèdi 91 izin de pwodiksyon nan peyi nou. Nou pèdi Asko. Asko se yon izin sikriyè. Asko te konn ekspòte 40, 50 mil tòn de sik Ozetazini chak ane. Asko te konn ekspòte 35 a 40 mil tòn de sik a Lond chak ane. Asko te kite 35 mil tòn de sik pou konsomasyon lokal. Asko te gen 3 mil moun ki t ap travay lan Kwadèboukè. Asko fème. Menm jan yo fème Asko, gon izin o Kap Ayisyen, Well du Cap Haïtien. Yo pran 29 an pou yo konstwi l, li fèmen. Izin sikriyè dè Kay, izin santral Desalin, li fèmen. Izin Dabòn ke Fidel Castro e fè prezidan Preval kado izin sa pou Ayiti, yon izin modèn. Lè w fin pwograme izin nan, sik la sòti ladan l tou koud. Izin sa fème. Minotri Dayiti fème. Siman Dayiti fème. Teleko fèmen. Men kominikasyon nou se liks. Nèg yo pa ba nou wout. Flanbè fèmen. Izin Ayiti Metal fèmen. Centexol fèmen. Izin Mantèg fèmen. Izin Veti. Mesye, nèg yo fèmen tout izin de pwodiksyon. Patwon yo di, fot de teknik pou la modènizasyon pwodui yo, tout bagay sa yo echwe. Sela ve di, depi kèlke zane, nou di INFP rate misyon l. C'est une institution qui mérite d'être repensée, d'être restructurée. Nou bezwen yon refòm an pwofondè. Nou bezwen yon lòt INFP, nou pa bezwen yon lòt moun, nou bezwen yon lòt INFP ki pou itil peyi a. E si nou wè peyi a gangrene jodi a, se paske sistèm fòmasyon pwofesyonèl la p ap fonksyone. Nou wè ladwàn k ap ramase mezi kras vye malpwòpte peyi vwazen pa gen bezwen. Vye soulye, vye chosèt, vye fo dan, vye kilòt, vye radyo, vye televizyon, vye bòt, tout vye bagay malpwòpte nèt. Sela ve di, INFP tounen, Ayiti tounen yon paswa pou tout vye bagay peyi etranje pa bezwen pou antre, se konsa yo detwi sa k rele pwodiksyon nasyonal. Depi INFP vini, JB Damier kraze. Pa gen yon pwogram inifye anndan JB Damier. Si ta genyen l, pa gen yon sistèm enspektora ki pou fè swivi. INFP te gen yon, JB Damier te gen yon pwogram entènasyonal kote etidyan ann Itali ap vin fè staj anndan JB Damier, e de trè souvan yo tou rete pwofesè. Sant sa a devni san materyèl pou le moman, san matyè dèv, san outiyaj, e l pèdi tout bon pwogram ni. JB Damier, nòmalman, pou le moman prezan, li boule, li vandalize pandan moman ensekirite a. E boule, vandalize. INFP, depi aprè tranbleman de tè, li gen 14 an anba yon anga, moso tòl, moso bwa. San materyèl ankò, san outiyaj, san pwòf fòme. INFP, depi l fin yon direksyon jeneral, yo pa gen kontwòl sant yo ditou. Sitou 8 dènyè ane sa a, nèg yo vyole tout lwa entèn sistèm nan. Nèg yo vyole tout òganigram. Pa gen yon direksyon anndan INFP k ap fonksyone byen. Ke l te planifikasyon, ke l te DCO, direksyon dè operasyon ki gen 5 sèvis anba l, youn p ap fonksyone, sèvis byen p ap fonksyone, resous imèn. Cela veut dire, c'est le déclin total quand on parle de l'INFP. Aparèy ki lan men nou la, kote nou chita sou chèz la, kote n apiye sou tab la la, rad ki sou nou, soulye lan pye nou, pou nou manje, machin nou, kay lakay nou, tout bagay se la fòmasyon pwofesyonèl. E tout peyi dan le mond di w la fòmasyon pwofesyonèl se l'arme le plus efficace kapab d'entègre lòm lan vi ekonomik peyi yo. E isit an Ayiti, dirijan nou yo pa pran la fòmasyon pwofesyonèl kòm cheval de batay yo. Kote pou yo nome dè fòmatè, yo nome militan politik. Kote y ap mete fòmatè yo lan kontraktyèl, lan estaj pandan 4, 5 an. Pandan lè nèg pati politik yo monte, tout. militan politik yo nome. Sistèm nan se yon sistèm ki dezakse, se yon sistèm ki dekontwole. Nou mande minis edikasyon nasyonal la, nou mande konsèy prezidansyèl la pou yo pran responsablite yo, pou yo pran desten peyi a an men, paske san la fòmasyon pwofesyonèl, san lè inivèsite, nou p ap janm gen pwodiksyon nasyonal. Jounen jodi a, se diri tyako n ap manje. Se diri mega n ap manje. E nou te konn ekspòte dè milyon de tòn de diri Ozetazini. Nou gen Latibonit ki ka bay peyi a diri nèt, ki ka ekspòte diri. Konbinezon, mago.